E pase w lakay. Pase w lakay. Sa se frè m. Pase w lakay. Vire pase, pase w lakay. Tout jou nou mesye fè zen avè m nan lari, lakay men. Manman je me passe diaspora poudre. Kouzen, sa ladann tou? Wi, sa kouzin lan mande. Yo, ou vrèman gate sanm la, men. Se retire dlo. Cheri, manman m ki vini a yon bagay dyaspora nan zòrèy mwen la. Kòman dyaspora? M pa konprann. Wi, m bezwen yon dyaspora pou mwen. Bon, kan, non, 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 tande, bon bagay m pa konprann. Kòm m konnen papa w mouri, sa fè lontan papa w mouri, e li nesesè pou manman w gen yon moun. Manman w jwenn yon dyaspora pou li oubyen pou ou? Pou mwen, cheri. Kòman sa? Talè, ou serye nan sa w ap di m nan la menn? Wi, cheri. Sa m di. Ban m esplike w yon bagay, tande byen. Èske ou menm avèk manman w se twòp fim nou gade? Non, oubyen tou èske manman w se twòp fim manman w gade pou manman w ka oze vin di w yon bagay konsa? Epi ou menm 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 ou pa wont ou oze vin di m yon bagay konsa? Ban m di w byen, wè li, si ke w ka oze di m yon bagay konsa, sè ke ou gentan dakò. Ou gentan dakò. Se sa k fè w vin di m sa. Si w pa t dakò, ou pa t ap janm di m yon bagay konsa. Men cheri, m pa di w sa, pa ensiste konsa. Se yon bagay m vin esplike w, si m te dakò, m pa t ap vin esplike w li. Tande byen. Ou vin eksplike m sa nan lide pou gade èske m ap dakò. Kounye a la, mwen menm si m te di w wi m dakò, epi kounye a la la, epi ou ta pral fè l. Ou ta pral fè l, ou ta pral jwenn dyaspora a manman m pot pou ou a. Ban m eksplike w yon bagay. Pou pale m pale ansanm avèk ou Cassandre. La fwa dènyè, ou bliye? Oke, nou sòti ansanm, n ap pale, ou di ke w ap toujou avè m, malgre m pa gen kòb. Sa pa ka fè w kite m. Se ou menm ankò ki t ap konseye m, ki t ap ban m de konsèy. Ou di ke, bon, ann kite lanmou mache. M pa janm bliye ti mo sa ke w te di m nan. Lè m t ap di w ke m pa gen kòb, gon seri de jès ke m pa kapab fè pou ou. Kounye a la, gade jounen jodi a, ou menm avèk manman w, nou mete tèt nou ansanm epi kounye a la, w ap vin pale m de dyaspora, menn. Sa fè wont, menn. Men cheri, poukisa w aji konsa? M pa renmen jan w aji a. Ou gate san m la, menn. Yo, ou vrèman gate san m la, menn. Se retire pye w, menn. Oh, poukisa w pouse m konsa, cheri? Yo, pou mizè ke m pase avèk ou, se vre, m pa ka ba w gwo, men m ba w piti kanmenm. Manman w, lafwa dènyè, m te sispèk, lafwa dènyè, m al lakay ou, m wè manman w ap gade m a rega. Non, m te gentan konprann, men m pa t ka konprann sa. Se kounye a konplo a t ap mare sou do m, m pa t ka wè sa. Kounye a la, jan m al lakay ou, manman w toujou ap ban m bon dan. Oke, byenvini pitit mwen, byenvini, oke, kounye a la, se sa k te gentan gen la, epi poutan l ap mete tèt avèk yon dyaspora. Oke, pa gen pwoblèm, m konprann. Yo, pran pòt la menn. Oh cheri, poukisa tout bagay sa? Yon bagay m fin esplike w pou w aji konsa? Pran pòt la! Ban m di w, èske se yon chema ou vle m fè pou ou? Mwen di w pran pòt la mèt la. Pran pòt la. Manman w kite. Sa w fè tout bagay sa la cheri? M pa wè sa non. Atis tande byen sa m ap di w la menn. Cassandre, manman w kite yon dyaspora pou ou al jwenn dyaspora manman w kite pou ou a. Men cheri, poukisa ou pa Relasyon, relasyon mwen menm ansanm avèk ou a, li kanpe la al jwenn yon dyaspora manman w kite pou ou a. Manman m pa t janm panse sa pou manman w. Mwen menm avèk manman w se de visye nou ye. De visye nou ye. Ou oze vin di m yon bagay konsa. Fanm ki fanm nan, ou pa t ap tanmen vin di m sa. Ou vin di m sa, ou vin gade pou wè èske m ap dakò. Se sa k fè w vini la menm. Oh bebe, yon bagay m vin esplike w pou w aji jan w aji a konsa. Ou vrèman gate san m la menn. Yo, pran pòt la. Oh konsa w ye la cheri? Atis pran pòt la menn. Pa fè m enève plis non, ou konn bout mwen. Dakò cheri. Pa fè m enève plis. Gade yo, tèl mè tèl fi, pitit tik se tik. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the black. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grasp? Hey. Kouman se? Sa baz la gen fèt konsa, pa gen zen nan baz la. Jan m konnen nou branche o. A vite, pa gen zen. Mwen mezi m chita m ap tann nan wi. Depi wè sa pa gen anyen dèyè. Konsa nou rete nou frèt, nou frèt. Ou pa m pot zen pou moun non. Menm kan m wè la la, pa m pot zen pou moun. Ebyen pitit, m chache zen m pa jwenn. M chache l pa jwenn. M te chèche, kote te chache sa? Sa pa janm Ou chache, ou chache ou non. Pa lage zen nan fal mwen. Ou pa gen sa sa koze avan la, menm mwen lè lè. Mwen pa konprann. Sa mwen te wè pou la? Jezi wa. Mwen men zen m vin dèyè timoun, antouka si nou gen zen ban m zen. Mwen anvi wè w ka pral a zen sa menm. Manman ki bo. Tok tok tok, oh mais je suis là. Eh oh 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 oh. Mezanmi. Chita pitit. Kounye a la, pou n ap pale la, nou menm sèl sa nou gen pou nou fè. Mèsi cheri. Sa l gen li men konsa. Mezanmi. Sot la men. Bon, yon swa ap pase epi m kanpe w sou wout paske m anvi gen yon konvèsasyon avè w. Konsènan nenpòt bagay, nou ka gen yon amitye. Amitye? Wi, yon sipò oubyen tou. Nan fiti la gen dwa lòt bagay. Apre sa, se Christine mwen ye. Si w gade m konsa, w gen yon rega w ap bay. Te ka di w rega sa se yon rega li pa twò apresye. Lè w sou wout ou, m ka di w bezwen enfòmasyon nan men w. Yo toujou ap mande w yon avi. Men jan w fè alò, ou pa ban m tankou imè yon moun pou m eseye kontinye pale avè l. E m pa kapab paske m anvi pale avè l. Ah pitit, m sot lakay la, an deplase pou m vin wè nou, m vin chèche zen nan men nou, m toujou nan ti tèt zen nan wout la. Ban mwen, ban mwen, la. Devine kiyès m sot kwaze la ki lage yon bèl zen nan pal mwen. Se konsa mennaj nan wout la? Ay mennaj sa, Gad sa, swa m son bagay di m nou fini. Mezanmi. Kasant? Hey! E pa kasant. Ki kasant? Ki sa pral ba w? Fò m konn zen avan. Ki kasant sa? Ou pa wè ki kasant? Se nòmal pou kòm mwen ki zen pral ban m paske konnen sa son pa ka kòman? Pa ka fè vomi, pa ka kase. Wi, fò m pale. Ban m zen, ban m zen. Pitit, kasant. Manman l jwenn yon ou konn tande? Dyaspora pou li. Se sa k te rete. Sa m poko ban nou la. Oh, li gen mennaj, fò l al di mennaj li sa. Ou nan pa Ki afè l di mennaj sa? Fò l al di mennaj li sa. Ki jan l rele? Dezyèmman. Fidelia l rele? Talè, talè, talè. Talè, ban m di, ban m di. A di nou pa dakò avè l, lè l di fò l al di mennaj li sa, manman l vle di la? Paske l vle fidèl avèk mennaj li, ki fè l vle al di sa. Ok, mon dezyèm Nou pa ta di l. Mon dezyèm, mon dezyèm e senserite. Oh, m konnen. Oh, e pa Fidelia. Fè nou fè tenten. Ok, Fidelia. Lajan pèp pitit. Gade, wè pa kòmanse avè m la, m ap pran. Oh, gade, wè, ban m di w, ban m di w. Ok, mete nou nan plas. Mete nou nan plas li byen, epi mete tèt nou sou nou pou ka konprann sa m pral di nou. Imajine, ou gen mennaj deja. Akoz de move lavi, bagay sa yo, menm ou vin chwazi yon dyaspora pou l ba ou. Ou gen mennaj deja, sa vle di ou pa pral di mennaj ou ke manman w chwazi yon dyaspora pou l ba ou, ou menm, men m ret pran sa m pap dakò, èske l dakò bagay konsa? Si m mande w li w ap ban mwen? M pap ba ou. Non. Pa bezwen nan non. Non, m jis bezwen non w, paske m gen yon ti sa m fè, fòk se non pou m ba li. Si l pa gen non, l ap gen ti kal lajan nan men. Sou tèt mwen, se pou m pa fè plake ke m pa mete sou tèt la. Si m kwè, mwen di mesaj. Mesaj kòb? Mwen menm pou la premyè fwa m wè lè l ban m lajan. Mwen menm pou la premyè fwa m wè w, ou tou kapte kè m. M pa ka di w, m se yon bagay ou fè pa bat ankò la non. Kè w fè? Kè m fè menm, tout tèt mwen menm. Men dezole. Ou twonpe. Non m pa twonpe. Ou panse m twonpe. Sa w fè ilizyon, se m twonpe men mwen menm m konnen m pa twonpe. Ah bon? Pa yon aza ki fè w vin la non. E m te ka di w, Bondye fè w vin la pou m wè w, paske Bondye konnen stil ou, fòm ou, jan m gade w la la, se yon moun tankou w m ta gen nan vi m. Pa di m bo a se lòt yo, mwen tou, mwen se te ka pran m men mwen menm, si m te ka enpeche mwen menm, mwen t ap fè l, men m pa kapab. Sa vle di ke misyon m sou tè sa se pou mwen. Pou mwen menm? Wi. Ou pa wè lòt jan m sot pase la? Sèl mwen menm ou wè? Se kòmsi m avèk depi maten. Kon pase ankò. Oh! Ok. Ebyen, a Al lave je w ankò. M pa gen nimewo? Non. Poukisa? Dezole. Dezole. Mwen menm m prè pou m bay tout mwen menm. Tout sa m ka fè, tout fòs mwen, tout sanfwa m. Pou m gen yon moun, yon ti jan prèv de jantiyès avè m. Pou w gen yon moun tankou m. Kareman. Yon moun ke w tonbe sou li la premyè fwa. La premyè fwa. Ou konnen lanmou pa bezwen rezilta. So, fò w ban m nimewo w. Nimewo pa m? Nimewo pa w. Sa pou fè? Jis bezwen pou m kontakte w. Bezwen pou kisa? Ki nan di w pou m kontakte w. Wi, lè w lakay ou pa egzanp. Pa, m ap rele ba w. Talè, tankou ou menm, sa w ap fè la? Ou menm. Lè w sot nan lari a, e sa w vin regle? Talè, talè, talè. Tout kote m ye ou nan dèyè m. Sa m pa bezwen konnen non. Lè w sot nan lari a, yo, m p ap pale ansanm avè w. M ap regle bagay mwen ansanm avèk sè m. Pase w lakay. Sa m pa bezwen konnen, pase w lakay. Pase w lakay. Pase w lakay pou mwen. Fan, ou pa gentan ban m nimewo w non. Yo, w ap pran nimewo a nan dèyè chwal la. Fan! Sa misye fè la? Ki avan sa misye genyen? M ta swiv yo, mwen li bò rete. M poze, m pa gen chans pou mwen ankò. Kouz. Wi, kouz. Listen, jodi a se jou pou nou fè foto a. Ou konprann? Fotograf la pral vin la, paske depi foto a fin fèt, tout bagay ap regle, n ap tou al avè lòt bò a. Ya, ya, m konprann wi, bon. Kòm nou te gentan fè tout bagay yo deja, men e konsila pa t dakò, men kounye a nou oblije pase a laksyon, nou fè yon lòt bagay. E m swete lè nou voye tout bagay sa yo bay konsila, m swete li pa remande yon lòt bagay ankò. Men, paske tout bagay pral byen pase. An atandan talè, m pral pran yon ti ji pou ou ka relakse w. Ah ok, m santi gòj mwen sèk vre, m ap tann ou konsa. Enben bye. Fotograf sa, dat sa. Oh, kouzen, m te byen swaf la wi. A lonè. Men mezanmi, men apre sa la, se fotograf la n ap tann apre sa pou n ka fè sa n gen pou n fè yo. Wi, kounye a n ap tann moun k ap jere foto a pou nou an, pou nou ka fè tout bagay. Men apre foto a, n ap tou al Etazini. Men kouz lè w rive, w ap byen enjoy paske ou jwe sa m te di w deja. Wi, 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 wi. Ou te menm di m w achte machin ki te pou mwen. Yeah, yeah, yeah. Ok. Antouka kouzen, m pa konn kòman m te ka di w mèsi pou sa w ap fè pou mwen an. Men m ap remèt ou sa kanmenm. Kouz ou mèt alèz, ou mèt mete w alèz. Mete w alèz. Ou mèt mete w alèz. Bravo. Se wè l vini talè konsa. Wi, ok, pa gen pwoblèm. Konnya mennaj ou a tout al jwenn yon fanm lòt bò k ap antre l. Li t ap kite, li t ap vin di w, li t ap vin rakonte w. Se sa m ta di w. Li te lave je w, pa nan ki peyi w ap viv la, Ayiti w ap viv la, mizè w ap viv. Ok, w ap manje règ. Ok, talè, talè, talè. Konsa, konsa moun chwazi bay lajan premye plas nan relasyon. Aprè sa, dyaspora yo poze, al ansanm avè l, pou l al antre l, m ap rantre l. Lanmou pa mache san lajan. Tande, bon m pawòl la. Bèl, fòk fi a toujou pran men pou l bay lòt. De mèm pou gason an tou. Sa vle di, no money, no love. Talè, ban m di w yon bagay, Lòvia. M ap tande byen wi, cheri. Ou genlè bliye si gen yon bagay yo rele divòs. Ou wè lè w marye avèk yon moun, ou ka divòse avè l an 5 minit. Ou wè, ban m di w. Ban m di w. M pa pral kite yon moun, yon moun, kòm m di la, moun nan pa gen lajan, li pa gen sesi, li pa gen sela, pa, paske poutèt sa mwen menm m pral mare pye m ansanm avè l. M pa di m pa renmen mennaj mwen, m p ap tounen ansanm avè l. Men fò l konprann, bon m pa menm bezwen eksplike l ki bagay. M ap, m ap, m ap rantre lòt bò, l pa menm bezwen konn sa. M rantre cheri, m antre mennaj mwen. Epi m di konsa sa m te pran, se pou m rantre, m te marye avè l. M pa t marye avè l pou m te rete ansanm avè l, pou m te kite malere m nan. An nou di sa tou, yon bèl ide nou bay. Bèl ide. Kòm li te mande m yon konsèy, m ap di l retire l marye. Ah bon, se sa k fè w di konsa, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Sa vle di, se sa w konseye pou al di l la vre? Kisa pou te di? Kisa pou te di? An ale, an ale, an ale, an ale. Bon, m di w dènye mo. Ou wè nan lavi, gen de bagay. Al fè, fè l w ap regrèt, pa fè l w ap regrèt. Se yon chwa. Fè l w ap regrèt, pa fè l w ap regrèt. Ah! Hey! Sa vle di konsa, konsa medam yo te ye la? Oh! Hey! Wi, kiyès? Kenny. Oh, zanmi m antre non menn. Wi, kouz, men moun k ap fè foto a. Bonswa mesye dam, kòman nou ye? Chè nou anfòm wi, kouz. Nou konnen kòm nou te gen randevou, se pou sa m pase la, pa konn si nou gentan prè, si nou prè. Wi, nou prè. Ya, ya, nou prè. Ah, nou prè? Nou prè. Chè frè m, m bezwen Jan la, sa fè m rele w la, m bezwen Jan, wè m fò fè deplasman la, m vrèman bezwen. M konnen m toujou la pou w, se pa tan m te lib. Alèz frè m, m konnen w pa ka pre m. Sèl ou, lè fini e sèl ou m gen, m gen, m ka fè jan de bagay sa yo tou papa. Eksplike mwen. Yo men, e ou konnen kouzin mwen nan men. Kiyès alò? Saïna, Saïna, Saïna. Ah ok, ok, mwen konprann. Ou te konn sa wi. Yo, sa vle di mwen a kouzin mwen depi lontan. Sa vle di m gen je sou kouzin mwen. Ou pa pale de je, kòman sa? Sa vle di m gen je sou li tande. Sa vle di w ap veye paske se kouzin w ap veye, w pa fè yon bagay mal. Monchè, e pa pou sa non. Sa vle di m gen lide, donk depi lontan m gen lide m fòk kouzin mwen. Sa ki fè w pa fòk li a menn? Ou serye menn? A monchè, kouzin ou ye menn? A monchè, bagay sa m ta menn. A monchè, yo, m pa ko wè non monchè, non, bon m di w bagay menn. Depi lontan menn m di w sa m gen lide menn pou m fòk kouzin mwen menn. Sa fèt pa pou mako. Li pa bon monchè, sa vle di kisa? Li pa bon zanmi. Sa vle di kisa? Bay gas kabrit. Kòman gas kabrit la menn? Sa vle di m pa ka gen je sou kouzin. A monchè, w ap gaye m monchè menn, w ap gaye m. Pase ok, ok, kontinye baz. Yo, sa vle di menn, mwen rele w la menn. Yo, tout sa k ap fèt yo, fè fèmen je w sou yo. Ou konprann frè m, fèmen je w sou yo, m konnen se pa fèmen je m. Se sèl ou, se sèl ou m ka rele tou papa. Monchè, gen yon fon pran menm tankou. M pran pòz ke ba, m te gentan fè paspò pou manzè deja. M pran pòz ke m ap rantre m Etazini. Oh! M te gentan fè maryaj deja, maryaj la pa t bon. Donk ou nan li. Non, raje men! Pou sa fòk fanm nan vin pwopoze w rantre Etazini men. W ap di la menn. Ah monchè men. Sa w vin fè la menn? Pa vin fè moral, ou se patnè m ou ye men ti mò nan eta k pa bon. Ah ok, ou pran nan eta pa bon. Sa, sa. Ok zanmi, kontinye. Yo banm nan bon eta. Baz, ok, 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 baz. Ale, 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 baz. Ayisyen malad wi menn. Ou gentan pa ayisyen menn. E pa kesyon sa, pa sou kou, ou pa banm tan pou mwen sou kou bagay la menn. Pa ok, kounya m ba w tout tan. Sa vle di m pa ka pwoje sou kouzin mwen? Ah, ou mèt eksplike m zanmi. Pa konnen. Bro, men sa w pral fè pou mwen la menn. Kounya la menn, m te gentan di Saïna, kouzin mwen an, ke m gon fotograf, men fotograf la menn se ou m ap pran. Ah monchè men ou pa serye, bon m pa konn kenbe kamera. Ah ki bagay tenten w ap di la menn, men ki kòman w kenbe kamera monchè, depi w la baz ou se fotograf, se, hein. Ou te ka mande m lòt bagay, m pa konn kenbe kamera. Ah zanmi sa pa enterese w menn, wè depi talè la menn se mwen w ap fè la depi talè la, m pa renmen sa. Pa gen pwoblèm, m ap kenbe l pou ou, men lè kaka voye, pa mete m ladan. Zanmi m sa m ap fè a m konnen l. Sa w ap fè a m konnen l. Ou la, sa w ap fè a m konnen l. Monchè, ou se fotograf. Men depi w wè bagay yo chanje faz, depi m fè w siy fly, lage cha. Jete w frè m. Ou tande sa m di w wi? Depi w wè bagay yo chanje faz, fly. Paske m konnen m te fè w foto deja, foto sa ou bay konsil pa t dakò kounya tout sa yo bay w se blòf. Bay konsil pa t dakò bagay kounya la men foto m pral fè a depi w wè rad kòmanse bay yo bay chanje faz jete w. Jete. Pa gen pwoblèm. Bon, yo jan w di m nan, m ap fè tout bagay pou ou. Men yon sèl bagay, si ta bagay la ta pase mal, pa mete m ladan l zanmi. Non, e pa kesyon moral m ap fè kounya, kounya m ba w kòmsi. Baz fèmen dan w. Ok, pa gen pwoblèm. Ou di m fèmen dan w. Kounya la baz m pran w sèlman la menn pou regle bagay la. E pa fanm ou ye menn. N ap veye konsa. Mwen t veye ankò wi. Sa konplike kouzen. N ap pran dènye ankò. Mwen t fè yon ti vire. Fè yon ti vire. Vire, w ap vire. Tankou w ap vire sou mwen. Kouzen, tout sa ladann tou? Sa kousin la mande.